Ah, apa l gentan jou? Mezanmi, menm dòmi. Oh, kot valiz mwen? Kot chèn mwen? Oh, oh! Eh! Apa e deyò m te dòmi? Mezanmi! Sa Sofi, eh, sa m pral di Sofi? Mele a Sofi, m ale, mezanmi. Ah! Dòmi, tande. Sa vle di w p ap kite m pou w pale avè m la? Pase, ban m pase! Ban m di w, sa w sòti pou w fè menm? Sa l ye? Sa k pase? Bon, fò n pale. Èske se sou sou oubyen? Ban m pase. Al benyen, paske m ap pale avè w mwen menm. Fò, wi, fò n pale, wi. Mezanmi, e pa Djoulie soti yè, Djoulie antre. Kalite lapli l fè yèreswa van. Men tout bagay kraze, Djoulie antre menm konnen m pa konnen, dòmi te gentan pran m. Mezanmi, e men li poko leve, m gen pou m soti. Mezanmi fò m rele l avan m soti la, fò m ta wè konn kòman pit la antre wi. Hey! Bon, ban m al wè. Lè m fini m a vin bwè dlo a pase fò m al wè kòman l te antre. Djou! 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 Pitit fi m, w ap dòmi? Oh! Vini non, vini pou n al fè ti pale. Bon, m gen pou m soti, yèreswa ou vini men m konnen m pa konn lè w rive. Vini pitit mwen, chale, chale. Vini, vini pou n al fè ti pale, vini. Tèlman gen lapli matant. Tèt chaje. Ah, apa l gentan jou? Mezanmi, menm dòmi. Oh, kot valiz mwen? Kot chèn mwen? Oh, oh! Eh, apa e deyò m te dòmi? Mezanmi! Sa Sofi, eh, sa m pral di Sofi? Mele a Sofi, m ale, mezanmi. Oh, mèsi. Oh, kòman w ye? Oh. Bon, pou mwen, m ka di m trè byen, men m pa byen paske depi m fin wè w la, epi m gen kèk bagay m vle di w, apati de mennaj, paske m santi ou menm se yon moun kapab bò kote mwen. Pou sa tou pitit, m gen yon misyon la. Èske w ka ranpli misyon sa? Paske m gen yon komèsyal m te mete sou li. Li pa regle anyen serye. E m te bwè, ou konnen m te sou. Kounya la m dòmi deyò. Lòt demwazèl mwen nan kay avèk la m pa konn sa l pral di. Men kounya la e antre m ap antre m ap bat pou m antre vit. N ap gentan pale m ap ba w nimewo m pou n ka pale. Ah, m pa gen misyon m pa konpli non. Ok, sa l ye wi la. Pa gen sa, sa, sa. Mete nimewo a pou mwen. Nenpòt bagay. Waw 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 Sèvi Bondye pa yon bagay ki fasil non. La crainte de l'Eternel est le commencement de la sagesse. Lè yon moun gen krent pou Bondye men se lè w konprann qu'est-ce que veut dire la parole de Dieu se yon bagay ki vrèman ekstraòdinè. Se kote nou soti la pou pakou mwen. Se sèlman Bondye ki gen, sèlman nan Bondye ki gen tout bagay sa yo pou akèy mwen jwenn, moun yo fè santi ke yo gon krentif pou Bondye. Monchè gen moun kap sèvi Bondye. Antouka, e jodi a fòk mwen rive kay Vanessa, sè Vanessa pase li ka pale m de medam yo. Cheri! M ap bwè ti dlo pitit mwen. Wi. Apre sa. Ay, matant, ban m nouvèl non. Yèreswa ou vini, ou pa rele. Ou konnen m ap fatige. Ou vini menm rele ou pa rele m pou di m kòman ou te rive pitit mwen. Ou konn sa k pase matant? Pandan m pwale kote medam yo, m te di m ale kot medam yo. Lè m rive, m te jwenn ti eleman Farah te vin avè l la. Kiyès ti eleman sa ankò, Djoulie? He! Djoulie, poukisa m di w Djoulie pou moun sa yo? Sa m di w? Bon, malgre m pa t vle rete pale avè l, men l te ap pèsiste, m panse l te wè m tris, tou sa. Men m pa t tèlman rete, men w konnen Gwo lapli sa mare m matant lè m rive lòt bò a, ou tande yo te di m Fara malad. Lè m rive jwenn pòt fèmen matant. Djoulie, m di w timoun sa yo, medam sa yo se pou mè kanpe nan pale. Bon, ok, ti blanch lan, bon m wè ti blanch lan fè yon ti pi poze. Lòt tifi sa m di w, se pou w poze w ansanm avèk tifi sa. Lapli sa, van k te fèt ou nan lari, m pa konn ede ou, m ap mande Sefani pou ou. Bon, mezanmi. M ap mande Sefani ou poko rive, Sefani non ou poko rive. Bon, m pa konprann menm, menm, menm apèl telefòn pa t pase. Alò matant m te oblije pare paske m te di w m pa t jwenn medam yo. Se pare m te oblije pare. Epi an retou m te jwenn ak Sofi. Epi Sofi ap di m ke, m ap di Sofi m vin lakay nou m pa wè nou, kote Fara? Fara, yo di m Fara malad m pa wè l. Li di m ki Fara ki malad la, Fara te di. Fara, Fara, Fara sa a kòmanse ban m pwoblèm. Tifi sa a tèlman kòmanse ban m pwoblèm m pa konn kisa pou m fè avèk tifi sa a. Agora eu tô pensando aqui. Aquela sobrinha da Vanessa, ela chegou no domingo passado e falando mal, feliz porque tinha estragado a relação, quer estragar a relação da sobrinha da Vanessa. Eu não sei como é que a pessoa pode ter um pensamento assim. Meu Deus do céu. Como é que a pessoa pode pensar dessa forma e ter umas atitudes assim? Ela é muito louca, uma pessoa sem noção, uma pessoa que não tem amor próprio. Como é que pode a pessoa pensar assim, querer o mal, querer a infelicidade de alguém? Eu vou ter que ir lá onde a Vanessa. Vou chamar a Rose. Vou ter que ir na Vanessa pra falar pra ela que ela quer estragar o relacionamento da sobrinha dela. Isso não tá certo, entendeu? Não tá certo. E eu tenho que fazer alguma coisa pra mudar essa situação. Não posso deixar ela fazer isso. Não pode. Ela é louca aquela menina. Meu Deus do céu. Chegou comigo, eu tava lá bebendo, a gente tava bebendo, tava de boa. E ela chegou logo feliz, se agradecendo por estar feliz de estragar, querer estragar o relacionamento da sobrinha, da Vanessa. Meu Deus. Eu não quero uma amizade assim pra mim. Jamais, jamais, jamais. Eu vou ter que tomar uma atitude. Eu tenho que fazer alguma coisa. Mesye, kèt mesye. Wè sa k pase Fara la? Fara fin ban m e jij pou m pale ansanm avè l pou li. Tandiske li konnen Djoulie gen mennaj li. Bon, genlè se relasyon Djoulie l ap bat pou l kraze, e sa ki koz ki fè l ap ban m e jij pou m kapab pale ansanm avèk Djoulie konsa. E se konsa l ap fè l pa bon pou li. Paske si moun nan deja fin gen relasyon ansanm avèk lòt moun, m pa rezon kounye a la l ap pral egzije m pou relasyon kraze. Sa pa bon menm ditou. M vrèman pa renmen sa l fè a. E si m te janm konnen se yon bagay konsa, bon m pa t ap menm oblije kòmanse al pale ansanm avèk Djoulie menm. M pa t ap fè sa menm ditou. Pa gen danje, nenpòt bagay. Pa gen danje, se sa. Genlè, genlè, genlè pa gen, pa gen moun la. Kounya la, fason pral mache, paske pral gen bagay nan men kounya la. Se m rankontre ak manzè e se sa li bezwen. Fara sa, m pa konn kisa pou m fè avè Fara sa. Pase jan Fara ap reyaji a se, mwen m pa konprann li menm. M pa konprann li, l ap mache kay Fred, l ap endispoze, kounya li di w li malad. Sa, chak jou gen yon pwoblèm avèk tifi sa, m pa konprann. Mwen m pa ka konprann, èske se je, esplike m, èske se je ou wè tifi sa sanble gen ansanm, gen pou Fred o di m. Pase m pa konprann, tifi sa vrèman ban m pwoblèm. Bon matant m pa ka di w si gen je sou Fred. Sof ke lè m rankontre avèk, m te rankontre avè l premye fwa a, m t al lakay li, li te di m ke Fred gen lòt mennaj, tout sa, l t ap di m konsa Fred p ap marye avè l, tout sa. E alò. Djoulie ou wè lè m pale avè w, mwen m di w zanmi sa yo, tifi sa, sitou pou tifi sa. W ap di m tifi a vin prezante w ti gason k ap mache, m tande l fèk konvèti mwen moun sa yo m pa ka konprann yo menm. Ti gason k ap mache tankou meli melo a, li vin prezante w li di w pa gen mennaj. E l konnen ou gen mennaj ou prèske marye. Hein! Kounya la l al kay Fred, l al endispoze, kounya la, m pa konprann. Di m. Menm mwen tou madanm m pa ka konprann. E ou te jwenn a lòt tifi a nan lari a lòt ti pitit la, li menm m wè l sanble yon ti jan. Di m non. Alò m pa kachèt di w matant lè m parèt devan pòt la m pa wè yo m te fache m te kòmanse joure yo zanmi tris paske m pa wè yo. Epi an retou aprè ti lapli ap fin pase epi m kwaze avè l tou pye nan lari kounye a ke montre m ke li pa konnen bagay sa yo sof ke li te vin jwenn Fred lakay la. Jodi a fò nou rive wè Vanessa menm lè fatig se vre men fò nou ta rive kot Vanessa paske li bezwen nou paske ou konnen. Yè swa nou vini menm lè fatig se vre men. Ah, sa w di a e vre wi, epi sa w konnen m ap chèche la, yon chan wi pou m al fè repetisyon an mezanmi. Epi fò nou ta ale wi. Bon menm lè e pa ta jodi a paske bon plis sa cheri nou pral legliz. Fò n ta ale akoz Djoulie e men manman l voye kado pou li tou. Fò n ta pot bagay yo ba yo. Oh, apa w te gentan met kado a deyò vre non. Sè. Konpitè. M ap byen bezwen nou pou met ti bagay sa yo la. M ap bezwen yo. Men sa m ap fè. Kisa w rete la? Bon, m mete chèz la. M ap mete l anndan wi. Chèz sa tèlman lou tou. Ebyen n ap tou ale. Wi n ap tou ale. Ah ok. Mesye, nan kisa m pran la mesye? Pou jan m ap tchwe tèt pou Fara, m wè Fara m renmen Fara, Fara toujou ap atrap mwen anlè, Fara pran pòz li gen mennaj, epoutan m tande zanmi m Frèd di m yon pawòl, sa vle di sa Frèd di m nan, m santi Fara genlè se Frèd li renmen, epoutan li pran pòz li di m li gen mennaj, epoutan l konnen Frèd gen fiyanse l, sa vle di l ap bat pou li kraze fwaye Frèd la. Mesye oh Bondye wa di yon mo. Sara, minha filha, pra gente ir na casa da Vanessa pra mim conversar com ela. Sara! A gente vai na casa da Vanessa, tá pronta? Tá bom. Sa w di m la a? Heheheh! Sa w di m, Djoulie, kisa w di m la a? Sa vle di, ou vle fè m konnen, sa vle di jou, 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 ti, ti, ti bagay k ap mache, meli melo a te di li dispoze a Frèd pran l, l al met Frèd pitit gason m nan wi. Wi, li di Frèd pa konn abitye vin lakay li, li di li menm tou, li pa konnen bagay sa yo. E alò. Se sa m ap di w la. E kounye a, Djoulie? Bon, kounye a l di, pliske li pa konnen aksyon Fara, li pral kot Fara pou l konnen kisa Fara ap mennen. Hay, Fara sa. Men m ap di w, wè Fara sa, l ap jwe a bon moun. Pase mwen wè, kretyèn m ye, men mwen bò kote pitit mwen, bò kote timoun mwen yo m ap leve manman yo pati ap pase mizè pou yo a mwen m pa jwe avè moun. Fara sa gen pou l jwenn avè m paske mwen m pa nan jwèt avè Fara. M p ap jwe avè l. Si ou menm ou nan kokoday avè yo, sa e ou k konnen. Paske m bouke pale ansanm avè w pou afè ti medam sa yo. E pa sèl, e pa sitou ti medam yo, sitou ti bagay sa m wè k ap mache tout nan gouye a. M di w sa Djoulie, m pale avè w, m di w tifi sa li lè pou, avan yè ou nan telefòn ou pral ou pral soti m tande w ap pale ansanm avè l, se kòmsi mwen m di w sa, sa k te voye w al di l ou pral pati avè Frèd, kou w fin di l ou pral pati avè Frèd, men sa k pase. Chak jou m ap pale w pou tifi sa, m ap wè kounye a si w p ap men antre sa nan grann tèt ou pou w aprann wè tifi sa pa zanmi w. Mwen menm m pa kache di w mwen pou granmoun, mwen granmoun ki nonm. Mwen se wè m wè tifi sa m konn sa l dèyè. Men mwen l ap jwenn ansanm avè m. Pase sa p ap rete konsa ditou. Sa yo k ap pase a yo p ap kapab pase konsa. Yo p ap pase. Ha! Sou do m y ap pase. M pa t atann ke yon bagay konsa te ka pwodui. Fara e zanmi m li ye, li konnen m avè Frèd. Zanmi! Zanmi! Jan l wè w ap byen, ou byen pwòp avè Frèd la. A vle di ou panse l t ap rete konsa? Kiyès sa kap relem la nan pwoblèm mwen ye la mezanmi pa soti poul kalem nan jezi fè son bon apèl wi alo bondye beniw alo se kiyès silvouplè oh frè rod kòman w ye. Mwen anfòm. Bon, etan done ke w te voye adrès la pou mwen, mwen nan wout, m ap travèse pou m antre lakay ou, m pa konnen ban m yon ti oryantasyon ki sa ki devan lakay ou, ki kòman. jere èske m ka wè yon bagay pou mwen lakay ou? An, anben oke, pa gen pwoblèm non frè pa m, m ap desann pou m ka vin kontre avè w. Anben oke, pa gen pwoblèm. Oke, pa gen pwoblèm, dakò. Dakò, dakò, m ap desann kounya. Enhen, kou w parèt w ap jwenn mwen, w ap wè m kanpe nan antre a, dakò? Dakò, pa gen pwoblèm, m ap vini. Oke. Mezanmi! Genlè m ap jwenn chans mwen vre. Sanble m konn wè patnè sa legliz la wi. Oh, banm avanse kote l paske m wè li ta yon ti jan tris. Oh, oh, sa kap fèt la la? Frè pam, M anfòm wi. Kòman w ye? M pa pi mal non gras a Dye. Sanble m konn wè w legliz la e sa ki koz m wè w ti ta wè w ti jan tris, m ap eseye m kapab gade kisa w genyen. Bon, ou konnen sitiyasyon lavi a, mesye, pou m byen di w, se yon ti dam mwen genyen, m ap pale ansanm avè l, ti dam nan domine m anpil anpil. Men, ou konnen, medam yo, ou konn rive yon moman w ap tchwe tèt ou e poutan yo pa wè nan ou menm. Se moun ki pa renmen yo, se yo menm yo vle. Wi, toujou gen sa, toujou gen sa. Bon, ou konnen, legliz la nou toujou pèsevere legliz la, vrèman vre, ou konnen. Akoz legliz la gran, len ka pa gen chans pou ta rankontre avè lòt, ou konprann? Se sa l ye. Ou konprann? Se sa l ye. Anben, m trè kontan wè w, wi. Se li mwen menm tou, baz. Anben, non pa m se Kervens. Non pa m se Euclide. Anben. N ap toujou wè paske nou toujou wè legliz la. Non pa gen pwoblèm, frè m. Anben, dakò. Dakò, frè m. Si se konsa, m ap fè yon deplase, wi. M p ap rete nan fè yon deplase paske ti dam sa domine m anpil. Jan m tande a, fò m fè yon mwayen pou m ba l vag la menm. Kòm m poko jwenn yon bon sous malgre tou. Se kounya nan tan sa nap viv la, wap jwenn yon moun ki renmen avèk yon moun ki gen 8 an mennaj, konsa, a vle di ou panse l tap janm dakò? Hein? Bon ou gen chans menm li pa fè yo kidnape w, li pa fè yo fè w sa pou yo ta fè w wap pale. Mesye map bay Ayayay men mwen sou do m lap pase, sou do m, si l panse sa ap rete konsa tifi sa sou do m lap pase. Mwen m gen pou m jwenn ansanm avè l. Konnen l pa konnen kiyès fanm ki rele Vanessa sa. Konnen l pa konnen. Pase l wè m avèk bib la nan men m nan l do panse mwen m konn jwe avèk moun. Y ap mache y ap jwenn avè yo. Kòm m tande l ape mache endispoze mwen se sou mwen pou l ta vin endispoze l la. Pou m konnen ki maladi si e maladi endispoze l te fè lè l te piti. Yo konn sa y ap mache. Y ap mache tout an gouye nan lari a. Yo pa konn sa pou yo fè. Men yo twonpe yo. Fwa sa a, e lè w jwenn avè l tou si w ta jwenn avè l avan m di l li twonpe l. Li twonpe. Alò depi nou toujou Fred te fin pale avèl nan men m pa tande ankò. Fred li Fred pa gen tò, m di w sa, e pa pran m ap pran pou pitit gason m. Ou konnen Fred se kretyen li ye li pa ka repouse l. Inosan li kapab pa konn jwèt l ap jwe a tou. Men mwen se mwen se li. Sa l ap chache a l ap jwenn li. Il gen pou l jwenn li. An palan de sa pitit mwen, bagay sa gade m vin cho. Bagay sa tèlman ban m pwoblèm m ap pale avè Fred, pale m ap pale de Fred. Men m bliye pou m di w Fred te vin la. M ap toujou di w pitit gason m inosan pase Fred vin la l ap pale avè m. Fred lwen de afè e sa tifi sa ap fè a. Men mwen granmoun ki nonm. Li t ap esplike m li te vin mande w eskiz m konprann li. Pase w konnen lè se kretyen w ye gen de bagay ou pa ka fè. Lè moun nan vin lakay ou se tou nòmal pou w pran tan w pou w koute l. M konprann li. Paske dat Fred ansanm avè w, si l t ap fè yon lòt bagay se pa kounye a kou maryaj nou make se lè sa pou l ta chwazi fè yon bagay. Èske w konprann sa m ap di w la? Men ti bagay sa m wè k ap mache a, l ap jwenn a pa l. L ap jwenn a pye l. L ap jwenn a bout pye l. Paske si l pa ka pile talon pye l atè, mwen m ap fè l pile l. Pitit mwen antoulèka monchè m gen pou m soti wi paske w konnen kòman bagay yo ye. M byen kontan fè ti pale ansanm avè w. Lè m vini n a pale tande. Mwen menm tou madanm m te kontan pale avè w tou ou konnen nou pa t wè. Kounye a w al dòmi pase m pa bezwen wè w vini byen ta apre tout lapli sa. Ale pou chimen w pitit. Dakò madanm. Hey tèt chaje. Ooh Jezi oh. Sa pa pran konsa. Mwen! Hum. Li pa pran konsa. Ou pa gen yon w t ap pran ankò? Bon, men m pran chan esperans lan, men m gen yon pran kle a wi. Ban m wè ti. Sa ti, sa ti, sa ti. Ou pa t ap bwè non? Non. Ou wè m ka pati jan m ye a, bon. Ou kapab. Ou konnen, lè pou m sot vwayaje, fò medam yo wè m gon ti frechè pou yo wè pa menm bagay. Men, an lòt konsa, pa pot anyen pou Djouli non menm. Ah, bon, ou konnen kòman bagay yo ye, cheri. Jan l t ap pèsiste rele w. Kilè w ap vini, kilè w ap vini? Men an nou ale, mwen gentan pran kle a. Ou pran tout bagay? Mhm. Ok. Oh, m kite ti telele m la lè m vini. Mwen menm m vini aprè mwen. Bagay fredi. Bondye beni w cheri, kòman w ye? Trè byen wi, gras a Dye. Ah, m te fè yon ti sòti, e sa fè ke ou vini ou pa jwenn mwen. Apre sa w anfòm? E mwen menm m te sòti, kòm m tande Farah te malad, m t al pase l vizit. Vwala, sanble sa w di a, li pa reyalite paske m rive m pa t jwenn yo lakay yo. Non, m pa t vini lakay li. Non, m pa vini. Bon, yo wè avè l ki pral konnen, mwen m pa konnen mwen menm. M pa konn ki. M pa konn ki zanmitay ou te mare avè l jiskaske l ka rive lakay ou, li endispoze. Bon, se ou ki pral konnen. Jan w fè m prepare la frèd, m cho, Stéphanie nou pral sòti pou banm koulè poto sa e pa ti poto non. Ele vai ver. Ai, tô com saudade de você. Eu tenho tanta coisa pra te contar. Ai, senta, senta. Tá bom. Dale, mãe, vai começar a Eu tava na rua, eu saí, mas faz um tempinho eu cheguei. Você tá bem? Tô, graças a Deus, mas muito Vanessa, mulher, nem te conto. Final de semana passado, a gente tava bebendo, sabe? Chegou uma amiga, uma menina falou que era amiga da gente. E eu nem conheço ela, louca, retardada. Começou a falar mal da tua sobrinha, sabe? Tão feliz. Peraí, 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 peraí. Eu não entendo o que que você tá falando. Peraí, direito. Eu tô com tanto problema, tá acontecendo tanta coisa. Repita de novo, tá falando de quem? Ah, nossa, agora aquela moça. Eu esqueci o nome dela. Você conhece? Não tem alguma foto Não, a gente não dela? conhece ela. Tem uma foto sim dela, vou te mostrar. Ela tava insinuando, ela tava falando, ela tava muito feliz, ela tava assim, com uma expressão de muita alegria. E ela tava feliz com querendo estragar o relacionamento com a tua sobrinha, sabe? Eu não acredito o que eu tô pensando. Eu achei ela muito. Eu não acredito se é isso que eu tô pensando. Não acredito. Meu Deus. Ai, só um minuto que eu vou já que eu te mostro. Jesus. Enben ok. Yon lòt poto ankò. Pa ban m yon lòt poto ankò. Gen kèlke choz sa vle di, gen kèlke choz sa vle di, kèk bagay ki pral vini, fò nou kòmanse pale yo depi kounye a, sa vle di, n ap sòti. Bon, sa ki rive devan tè, menm si nou pa pral gen kò pou nou ka bwè yon krèm, se pa krèm nan ki plis enpòtan non, se dyalòg, se sa nou gen pou nou pale, se sa nou gen pou nou pataje avè w la ki plis enpòtan pou mwen. Dakò? Ebyen ok. E m ap fè tout posib, nenpòt fason, m ap kreye tout mwayen posib pou nou kapab fè fòse sa, pou nou kapab chita aranje kèk choz, e m p ap kòmanse, m kwè ke kè w ap kontan. M ta swete sa. M ap fè kè w kontan, e m pwomèt ou m ap fè kè w kontan, e m ap fè kè w kontan de sa wotè, de sa pwofondè, de sa lajè. Ok? E lè jou a rive m a wè sa, si w ap fè kè m kontan tout bon vre. Paske nou kwè ke kèlkeswa sa ki ta prezante a, n ap pare pou li avèk pouvwa otorite Bondye pou n kapab reyalize sòt sa. Dakò? Ebyen ok chérie, je t'aime. Oui, Pois é, então ela estava falando que estava muito feliz, que ela estava tendo caso com o marido, com o namorado da sobrinha, sabe? O quê? Aí eu achei bem, ela é muito depravada, sabe? Muito Amiga, pra você tá frente. brincando? É sério, porque ela aqui. Você, o que aconteceu com o João? Olha. Misericórdia, Jesus. É a fada. Pois é. Essa menina tá, é uma baixinha. Sim. Sério? Sério, é ela mesma. Eu já sei, por isso que ela tá assim, ela tá fazendo todo. Ultimamente, minha amiga, a minha sobrinha tá falando que ela tá fazendo muita coisa errada. Até ela foi na casa do namorado dela e se desmaiou lá. Sim, fingindo. Mas ela vai se ver comigo, né? Ela tava. Esse dia que ela foi na casa do namorado da minha sobrinha, eles iriam sair. E ela chegou lá, essa safada, Deus perdoa, né? Dakò, rete avèk lapè de Dieu. I love you. Dakò chéri, m ap fè sa. Ciao, ciao baby. Ok. Ciao, ciao. Mwah. M soulaje. Menm si m pa montre ke m kontan, men m tèlman kontan tande l ankò. Humm. Hey, kisa Fred pral di m ki serye? Hey, m ap tann jou sa rive. Bon, m al fè yon ti mal kouche kouche m papa. Hey! Tann lè sa rive. Jesus, essa piriguetinha chegou lá e se desmaiou lá. Pois é, então você. Assim, você tem que prestar atenção Não, quando ela vai amiga, conversar e eu entender já o que ela tá aprontando. Eu já sei o que eu vou fazer, porque eu sei o que ela tá fazendo. Ela Não vai deixa se ver barato. comigo. Não Ela deixa não sabe com quem ela tá se metendo. Ela vai ver. Amiga, muito obrigada. Eu fiquei feliz que você veio Não, me contar. tranquilo. Eu tava pensando isso. Eu estava imaginando que ela estava fazendo Não, mas eu alguma só quero coisa. ajudar, tá? Não pensa Sim. que eu tô Não, eu fofocando, sei, eu sei, eu sei, fazendo amiga. intriga, eu só Você quero fez ajudar. bem. Amiga, muito obrigada. Então tá, eu já vou fiquei embora, tá feliz, bom? Tá bom, amiga. Obrigada. Tchau. Obrigada, tá? Tá bom. E passa mais aqui, tá, amiga? Eu fiquei Certo. feliz de te ver. Tchau. Tchau, querida. Aha, sa vle di se konsa bagay yo ye la. Se sa m t ap panse a, l ap selebre. Anben mwen m pral selebre avè l paske l ap jwenn avè m. M pral selebre mwen menm. Kounye a mwen m pral selebre sa l t ap selebre a m pral demontre l m ka selebre plis pase l. Bon, kòman sa, Sophie pral di mezanmi? Oh! Farah! Ou sòti, ou pa antre, ou nik parèt la, ou mache ou lage kò w. Sa k pase? Kote w te ye? Sa w t ap regle menm? Ou non, w pa kretyèn ankò? Farah! Kote w te ye? Farah genlè t ap bwè. A pa bouch ou santi kleren, Farah? M pa t wè lè w t ap bwè, men e kretyèn ou ye, Farah. Kote w sòti, ou dòmi deyò, ou pa antre. E kounye a w ap antre la wi, Farah? M pa di w pa granmoun. Apa m kontre avèk Djoulie, Djoulie di m konsa. Nan ki Djoulie w ap vin pale m la? Sa w. Julie di m konsa w al kay Fred wa ni dispoze. Sa vle di w pap kite m pou pale avè m Farah? Pase, ban m pase! Ban m di w. Sa k pase? Mwen fò n pale. Èske se sou sou oubyen? Ban m pase. Al benyen paske m ap pale avè w mwen menm. Wi, fò n pale, wi.